Manbo Similòm vle manje Blondedy Ferdinand. Manbo Similòm li menm vle chanje kan. Li vle chanje kan, li vle al jwenn advèsè Blondedy a. Gen koze nan kay isit zanmanm. Manbo Similòm li menm sèt fwa si sòti nan silans li. Li sòti nan silans li. Li eklate tankou yon kout eklè. Li sòti tankou lè yon kout loray eklate zanmanm. Li lage nan kò Blondedy, li lage nan kò D-Perfect, li lage menm nan kò manman avèk papa D-Perfect. Gen anpil moun ki di sa se kout maji. Kòman kout maji a? Bon manbo, eben kout maji, li t fè maji a pou tèt li? Èske se li menm ki fè maji a pou tèt li? Paske manbo a li menm pou tèt pa l, se yon manbo li ye. Li limen ti limyè l, li pase ti limyè l, li bat ti zèl kat li, li sòti ti zèl kat la. Si gen yon bagay ki t ap pase nan relasyon best, li menm ansanm avèk best friend li, boyfriend li, m panse l t ap gentan wè. Oubyen gen yon pwovèb granmoun ki di w, moun nan fè nat, men l pa ka fè nat pou l dòmi. M pa sonje non. Moun k ap fè kabann toujou ap dòmi atè. Yon bagay konsa. Ok, m bat manman pwovèb la avèk papa li. Sètadi ke menm si moun nan ka fè limyè, men l pa ka fè limyè pou tèt li. Se yon lòt moun ki ka fè limyè a pou li, se yon lòt moun ki ka wè sa k ap pase nan vi l. Antoulèka, chak moun kwè nan sa yo. Chak moun kwè nan sa yo, sa yo kwè. M pa konnen timoun. Ebyen moman an la, manbo a li menm, ki tounen yon advèsè pou Blondedy Ferdinand. E nou konnen manbo a li menm ki te zo kòt Blondedy, ki te grenn vant Blondedy. Kote w wè Blondedy zanmanm ou pap pa wè manbo a. Blondedy nan Repiblik Dominiken, manbo a li menm li la. Sètadi nou kapab di moun sa yo se marasa yo ye. Kote w wè youn fòk ou wè lòt. Se pou sa gen anpil moun ki di sa se yon kout maji. Kout maji sa fèt tankou yon kout eklè paske jan manbo a moute sou entènèt la pou l lapide Blondedy Ferdinand gen anpil moun k ap di ou kwè manbo a nan bon sans li. Ou kwè manbo a gen tout sans li sou li, li gen tout sans li zanmanm. Poukisa l pa lonmen non yon lòt moun? Poukisa l pa lonmen non yon lòt moun? Poukisa l pa joure advèsè Blondedy a? Poukisa se Blondedy li menm li deside al salanbe, li deside fini ansanm avèk Blondedy? Nou pral fè w tande. M pa pral ba w koze a non, se ou k pral tande koze w papa. Se ou k pral tande koze w, bagay sa li menm, li pa senp, bagay sa pa senp. Gen bagay ou oblije pa ka pale fò, gen bagay tou se yon wont li ye. Genlè nou menm a medam ayisyèn, nou pa konn fè zanmi zanmanm. Nou pa konn fè zanmanm. Menm si w wè yo zanmi, men pa pou lontan. Menm si w wè de fi zanmi, pa pou lontan. Entènèt la yo poko konprann. Menm si w wè de fi zanmi, kote de gason ap zanmi, zanmi sa ap dire. De jenerasyon an jenerasyon, l ap dire zanmi m jistan moun nan vin gen fwaye l. Pou l fè madanm li fè konesans, di moun sa e zanmi danfans mwen, men medam yo pa fasil fè sa. Si w wè sa konnen se pwoblèm yo gen ansanm avèk entènot lan, yo poko konprann entènot lan byen. Men depi yo vin konprann entènot lan, ou pral tande koze. Se sou entènot ou pral tande tout bagay. Epi kòm gon pwovèb granmoun, avan nou fè w tande koze a zanmanm, avan nou fè w tande manbo a t ap pran lwa. E swa e lwa t ap pale nan tèt li, li t ap manje piman, lwa te genlè t ap pale, lwa genlè pa an afavè Blondedy. Lwa nan tèt li genlè pa zanmi Blondedy zanmanm, e Blondedy l ta atake. Men avan nou fè w tande zanmanm, gon pwovèb granmoun ki di w ou pa ka antre nan yon kay san w pa salye, san w pa di onè pou yo reponn ou respè. Fòk mwen salye abòne m yo, nouvo abòne, ansyen abòne. Bonjou, bonswa, mes coucou de Michou Riché. Ti nounous Michou Riché. Kòman nou ye mes amours? Comment a été passée la nuit? Mwen espere ke nou anfòm pa la grâce de Dieu. Yon lòt fwa ankò, nou di Bondye mèsi paske li fè nou reveye. Li fè nou reveye pou m kapab retwouve nou anba ti tèt platfòm sa, anba ti tèt videyo sa. Se yon gras Bondye li menm li fè nou, nou pa merite. Èske w te konnen gen moun ki dòmi menm jan avè w ki pa leve? Si w kwè sa, ou kapab di amèn. Dòmi an, se si w vle dòmi. Dòmi se si w vle. Dòmi se yon obligasyon. Dòmi an se yon obligasyon. Men reveye an zanman m, li pa pyès obligasyon. Reveye an, se Bondye ki kapab fè w reveye. Reveye, se pa si w vle reveye non, men se Bondye k ap fè w reveye. Ebyen, lafanmi entènot, mwen voye gwo tonton salitasyon pou nou e gwo bizou pou nou. Whatever, kote n ap tande videyo sa, kote n ap gade l. Si w se yon moun maten an menm jan avè m, Bondye fè gras maten an, ou kapab kite amèn nan espas kòmantè lan. Gwo tonton remèsiman avèk ansyen abòne, nouvo abòne m yo. Ansyen abòne, mwen pa gen mo, mwen pa gen langaj, paske fason nou sipòte travay la, fason nou ede m ansanm avèk travay la, fason nou toujou la chak fwa m poste yon videyo, nou toujou la pou nou pataje videyo a. Nou toujou bay videyo a yon like, sa fè m kontan anpil paske nou ankouraje travay la, nou ankouraje sa k ap fèt la. E gwo tonton remèsiman avèk ou menm ki fèk dekouvri platfòm Michou Riche pou la premyè fwa. Deja nou di w welcome nan la fanmi Michou Riche zanman m. E deja ou fè pati de moun ke Michou Riche gen yon ti boul nan kè l pou nou. Imedyatman ou tonbe sou platfòm sa, ou gentan tonbe sou platfòm kè m, ou gentan okipe sèvèl mwen. N ap di w welcome, byenveni nan kay la zanman m, kay pou ou. Pa bliye sou platfòm sa, se enfòmasyon w ap jwenn sou li, kote enfòmasyon tonbe, Michou li menm li garanti w 100 pou 100 l ap fè w jwenn enfòmasyon an zanman m, pandan w chita lakay ou, l ap fè w viv tout bagay. Kisa w ap tann pou w abòne ansanm avèk platfòm nan? M garanti w lè w abòne ansanm avèk platfòm nan zanman pa m, ou p ap regrèt, ou p ap regrèt ti nounous mwen. E nan ka isit, ou depi w ba nou love lan, nou menm nou ba w love lan back. Nou ba w love lan de retou. E pou sa ke depi yon moun abòne ansanm avèk platfòm nan, mwen toujou pran le tan. Se paske m pa konn non nou, m te ka fè videyo timoun pou m site chak non moun ki toujou sipòte platfòm nan, ki toujou abòne ansanm avèk platfòm nan. Yon pwovèb granmoun ki di w, Love ay kay love, kiyè ay kay kiyè, ganmèl ay kay ganmèl. Sa vle di, si nou ban m love la, mwen sipoze remèt nou love la back. Paske se gras ansanm avèk nou menm, platfòm nan li menm kapab egziste. San nou menm vrèman, pa t ap janm gen yon platfòm. Paske si w pa gen moun k ap sipòte w, si pa gen moun ki pou abòne ansanm avèk platfòm nan, ou pa t ap rive jiske la. Se pou sa mwen toujou pran le tan pou m remèsye tout ansyen abòne e nouvo abòne. Mwen garanti nou mes coucous, si mwen te kapab rankontre ansanm avèk chak grenn moun pou m te pataje ti moso lanmou pa m nan ansanm avèk nou, ti bout love pa m nan ansanm avèk nou, mwen garanti nou 100 pou 100 mwen ta fè l. Mwen garanti nou 100 pou 100 mwen ta fè l. Men malerezman, li yon ti jan enposib. Se pou sa m ap pwouve nou kòman ke mwen renmen nou nan yon dèyè yon telefòn. M ap pwouve nou lanmou an. M ap pwouve nou ke mwen remèt nou love la back. Mwen pa manje kouraj nou. E pa bliye zanman m, se sèl fason lè w abòne ansanm avèk platfòm nan, ou sipòte, se lè sa ou ankouraje nou plis pou nou al chache videyo mennen ba ou. An nou antre nan manman koze a, nou antre nan manman penmba a zanman m. Jan nou tande l la, jan nou t ap gade l la, ebyen manbo a li menm ki rantre nan santiman Blondedy Ferdinand, ki mande pou manman D-Perfect ansanm avèk papa l pou yo remèt li lajan. Pa bliye manbo a te antre nan Repiblik Dominiken ansanm avèk Blondedy, ansanm avèk tout fanmi nan. Lè m pale de fanmi nan, m kapab di mari Blondedy, pitit Blondedy, manbo a te akonpanye yo zanman m pou yo t al enjoy yo ansanm avèk manman D-Perfect epi papa l. Men manbo a li menm te genlè te fè yon ti envestigasyon, te genlè te fè yon ti depans kanmenm, li te bay ti depans pa l, ebyen kounye a jwèt la gate zanman m. Bagay la myèl, manbo a kòmanse moute entènot lan pou l ap repete sa l te bay, sa l te fè kado. pou l ap repete sa l te bay, sa l te fè kado. Pa bliye lè w fè yon moun yon kado a men goch, men dwat pa bezwen konnen l. Si w te bay yon moun yon bagay a nou de, prive, piblik la pa bezwen konnen men sa w te bay la zanman m, paske moun yo yo menm yo pa t mande w. E pa bliye si manbo ap atake Si manbo ap atake manman Dipèfè, konnen manbo a li menm, li pike grenn vant Blondedy, li pike bò goch Blondedy paske moun sa yo menm se grenn vant Blondedy yo ye e Blondedy di sa tou moun sa yo se grenn vant li yo ye, pito w atake Blondedy men ou pa atake la fami Dipèfè, ou pa atake manman Dipèfè ansanm avèk papa Dipèfè. Paske imedyatman ou lonmen non moun sa yo mal zanman m, imedyatman ou pale de moun sa yo mal, imedyatman ou monte sou rezo a, se non moun sa yo w ap lonmen, ou deja annafè. Menm si ou pa t lonmen non Blondedy, men ou deja annafè ansanm avèk Blondedy. Pa bliye zanman m abòne pou w kapab pa rate okenn lòt videyo. E lè w abòne ansanm avèk platfòm nan, YouTube li menm gen kòm devwa l ap voye videyo sa ba ou an premyèman. Pami tout moun k ap resevwa videyo avan, se ou menm ki pral resevwa l avan paske ou deja abòne ansanm avèk platfòm nan.